Kyèt. Jan m poze m la byen rèd la. Si m rele lady m nan la, li vin kote m la, m t ap byen pase. Jan m anvi wè l la, m t ap byen kontan. E si l ta vini? Ban m eseye rele l. Kyèt, ap sone, ap sone. Alo? Alo? Baby, kote w ye la? M chita devan lakay la wi. E ou menm kote w ye la? Mwen poste m devan lakay lan, devan ti pòt ble an. Èske w ka vin kote m kounye a la? Paske m anvi wè w anpil. Vin kote w? Woy, m p ap kapab. Silvouplè, kreye yon mwayen. M ap tann ou kounye a, baby. Ok, m ap vini. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. W ap jwenn mwen devan ti pòt la. Dakò. Ok, la, lady m nan pral vin la. M ap tann li la. Ti kas mwen nan zòrèy mwen, tande bèl ti mizik mwen. Giant Beats, the beat maker. Chita non. Ah, si w pa t vin la, sa t ap ban m pwoblèm anpil wi. Kòman sa? Depi talè a ti mizik m ap tande la, m ap oblije eseye rilaks mwen. Depi lè m ap vin anlè a, m wè w ap koute tèt ou. Wi, mizik la nan sans mwen. Ok, apre sa w anfòm? Wi, tout bagay anfòm. M anfòm bèbè. Waw, si w pa t vin wè m la, franchman, m pa t ap santi m alèz non. E m renmen w anpil. Epi m pa vle pèdi w. Nan nenpòt sikonstans lan, m pa ta renmen pèdi w. Epi pwomèt mwen ke mwen avè w n ap rive lwen kote ke nou vle rive a, kote ke nou gen rèv pou nou rive a. Pwomi. Pwomi? Dakò bebe. M renmen sa wi. Ok, m ka poze w yon kesyon tou? Wi, alèz. Èske si yon zanmi w kèlkonk nenpòt moun nan ta vin ba w yon manti sou mwen, èske ou p ap vire do ban mwen? Kyèt, baby, m kwè nan ou. E m kwè ke w renmen m. M pa kwè ke yon moun ka vin ban m yon pawòl sou ou pou kraze relasyon nou, m ap pran. Non, m pa met sa nan tèt mwen. E m pa kwè ke ou menm ankò ou ta chwazi fè yon bagay ki pou ta fè m vin deteste w. Jamè. M pa met jan de bagay sa yo nan tèt mwen. Silvouplè, fè m konfyans epi n ap rive. Ok chéri. Dakò baby? Baby, m pa wè lè pou m ap ofri w bag la non. Paske, wè, toutan, toutan, toutan m ap panse a sa. Kilè pou m bay mennaj mwen bag la? M t ap kontan anpil. Ou pa bezwen enkyete w, sa ap rive baby. Fè m konfyans sèlman. Epi kwè nan relasyon nou an, kwè ke l ap rive. Dakò cheri. Woy, pa, m gen yon bagay m pral fè pou manmi wi. Fò m ta ale wi cheri. Kyèt, ou pral kite m la pou kò m? Oblije, ou konnen. Si m pa fè l, ou konn granmoun nan ap pale anpil nan tèt mwen. E sa l ye baby? Enben, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ale, n ap ale. Oh, Stevie, sa k gen la? Sa k jere menm papa? Ou konnen sa k jere menm. Ah, nou poze papa. Ah, papa, m wè w ap byen pase semèn sa a, menn. Ah, ou konnen, nèg ap fè efò, baz. Si n pa fè efò, sa pou n fè? Ah, sa k pase menm? Kòman aktivite yo ye la menm, menn? Ah, ou konnen, aktivite yo la, poze, tout bagay ap jere, menn. Ah, mwen, ou lage m nan pay la, menn. Pa vre, monchè, ou pa tcheke m tou. Kòman m pa tcheke m? W ap fè fake sou mwen. Kòman? Ah, monchè, e blòdè m ye, monchè. Yo, a mennaj mwen m te fèk te la, e menn. Kiyès? An palan de kiyès? E, Nia, Nia, ti Ledi. Ah, ok, m wè kiyès. Wi, man. Ou renmen a manzè? Oh! M renmen l anpil, baz. Epi, li fè m renmen l tou, baz. Lè m avè l, waw. M santi m s on wa. Ou konn atis ki fè mizik la, e? M konn. E ki fè mizik lè w jwenn lanmou, ou santi w wa, e? Ah, Toby. Yeah, man. Yo, lè m jwenn lan, lè m avèk manzè, baz. Ou santi w s on wa, ou santi w s on dezyèm Toby. Oh, alèz, man. Enben frè m, pa ret nan, apa. Ebyen, non, man. Rèd. Poze m la toujou. Rèd, rèd. Ok. Misye ap vin di m li renmen Nia, bagay. On fanm ke m renmen anpil wi menn. Fanm sa m tèlman amoure de li menn. M pa ka tann kilè pou fanm sa nan de pla menm. Kounya la misye ap vin di m ke l renmen Nia menn. M konn sa m pral fè wi. M pral bay misye yon gwo manti sou Nia. Menm ke m konn Nia pap fè sa vre wi. M pral bay misye manti a pou m se ka èlmi l. M pral kraze fwaye misye a Nia pou m ka gen fanm. M ap tounen kot misye touswit la, m pap rete non. M ap tounen, m ap al di sa epitou m lage pye m. Epitou mwen, m pa ka pèdi fanm nan mwen, se yon fanm ke m renmen, fanm sa m tèlman amoure de li, m pa ka jwenn kilè pou m al kot fanm nan, pou m di fanm nan ke m renmen l, pou m debake tout santiman m gen pou fanm nan. M pral bay misye. Eskize m wi men, etire bagay m pale avè w frè. Oh, sa k pase? Apa w tounen ankò? Ey, papa! Sa k pase menm? Talè, anvan m di sa m ap di a, ou pa fè kè? Non, m alèz wi, m pa. Ou alèz? Non. Ou pa soufri okenn maladi? Alèz. Ou fè madanm ou konfyans anpil? Wi, oh, Nia, yon fanm m renmen anpil wi, baz. M fè l konfyans. Wè mwen menm, wè mwen menm Fadèji, ban m di talè. Wè mwen menm Fadèji. Pa fouti kwè nan fanm non, baz. Kyèt, ah. Yo, tande, tande m ap di w monchè, m pa ka pa di w e boul grenn. Non, ah, ou kòmanse fè kè m sote, ou di si m pa fè madanm mwen konfyans. On pakèt bagay ou di la, wi, men. Yo, m sot wè manzè baz k ap sot anndan kay yon blòdè baz. Yo! Ou serye men? M serye, ke Bondye tande m men. Yo, m sot wè manzè men k ap sot anndan kay yon blòdè men. Gen presyon baz. Yo tèlman byen masakre manzè baz. Menm kilòt li m gen enpresyon li ye. Mwen menm m pa fouti fè yo konfyans menm non baz. Baz, m pa kwè nan sa w di a. Ou panse m ka ba w manti menn? Bon e zanmi m ou ye deja menn. Nou leve ansanm menn. Hein menn. Nou leve ansanm menn. Si m t ap chache ba w manti, e pa manti sa m t ap vin ba w sou madanm ou menn. Konprann menn. Si w vle kwè m mwen menm, se si w vle kwè m mwen. M pa rete non frè m. E sa m te pase di w. M pral kot manzè menn. Fò m al kot manzè paske m pa alèz. Anben ok, m lage papa, e sa m te pase di w frè m. Mèsi anpil wi menn. Yeah, mwen wè m rive la, lakay mwen pou m ale, m tounen vin sou sa. Yo, respè anpil. Men frè m ale papa. M pa ta vle w tonbe nan tou, epi tou pou manzè al ansent, pou pitit ba ou menm, w ap okipe l. Yo, respè baz, respè, mèsi. M ale al jere sa. Kyèt menn. Nia ki fè m bagay sa? M pa ka kenbe sa pou kò m. Fò m pull up kote l la.